N ap jwenn yo. E lè parenn jwenn ak marenn jwenn, m ta swete pou pèsonn pa di ke se pèsekisyon politik. Pou pèsonn pa di se abi de pouvwa. E ni tou, m toujou di l, lajistis peyi Dayiti, fò li menm, li pa la pou fè pèsonn abi. Sa vle di pou sèlman petèt ou tande yon rimè epi ou aji san ou menm ou pa gen de fè. Men se pou sa ke nou ap goumen pou n ekipe tout sistèm ransèyman ak entèlijans peyi a de bon teknoloji ki pèmèt nou kapab rive met men nan kòlèt otè entèlèktyèl e moun fizik k ap fè kidnaping sa yo. M pran egzanp yon moun ki kanpe ak yon timoun 8 an nan men yon manman ki pral mennen l lekòl. Sa vle di lè w fè sa, ki siyal ke w voye? Sa vle di w voye siyal ki di ke kidnaping sa a, se yon kidnaping ke gen yon gwoup moun ki swa agoch ou adwat, se li menm ki responsab li. M ap tou di w sa jodi a, ou menm ki chwazi se sa ke w ap fè pou egzaspere pèp la. N ap rive sou ou paske mwen menm responsabilite ke pèp sa ban mwen, chaj sa m pote sou zepòl mwen an. Nou wè zepòl yo, yo pa gwo nèg men yo ka pote anpil chaj. Paske mwen menm m ap di nou sa, chaj m kòmanse pote depi katran an, m p ap sispann pote l paske m ap pote l pou le bien-être collectif. M p ap pote l pou mwen, m p ap pote l pou fanmi m, m p ap pote l pou zanmi m, m p ap pote l pou fanmi politik pa m, m ap pote l pou tout Ayisyen. M ap pote l pou chak grenn Ayisyen ke yo abandone depi dè syèk, m pa menm di dè deseni, paske nou sonje depi nou fin pran gwo desizyon sa a, nou touye Desalin, kisa nou fè a peyi a? Nou mete peyi a nan yon sitiyasyon kote nou konstwi yon sistèm, yon sistèm ki chita sou tout sa ki pa bon pou moun ki pi fèb yo. Se tankou kidnaping nan, jodi a, ke nou chwazi se yonn nan bagay ki pi di. Lè yon moun gen yon fanmi l, yon jou l leve maten, epi aswè, fanmi an pa antre. Epi nouvèl ki pran, se yon kout fil li resevwa, ou kidnape l pou di l ke l gen yon sòm lajan ke l pa t janm konnen si l ta konte l nan vi l pou l pote ba ou. Ou panse sa, mwen menm kòm prezidan jodi a, m pral kanpe gade w. Se pou m di nou ke se yon goumen ke l ye, e goumen sa a, an bon jeneral, m kanpe m ap fè l. E m ap fè l pou pèp la. E m ap fè l pou ke jodi a, repons ki pou jwenn nan, lapolis ak lajistis, li bay li. Lapolis, nan respè lalwa, li kapab mete de pye l atè pou rive mete men nan kòlèt vakabon. Tout plim, tout plimay ki anpeche peyi a viv. Sa vle di, yon nèg ki chwazi, se wout sa ke w pran. Sa vle di pou egzaspere pèp la. Jan sa ap fèt la, nou menm nou klè n ap goumen avè w. Paske nou, se yon sèl chwa ke n gen, se goumen avè w. Se goumen avè w pou met lapè anndan peyi a. Paske nou menm, Ayiti, sa nou toujou di, stabilite politik se premye byen piblik ke peyi a genyen. Pa gen jan ke yon peyi ka emansipe, li ka emèje, li ka devlope san la stabilite politik. E se pou sa nou menm, nou di l nan tout sa ke n ap fè kòm travay, nou toujou konnen ke stabilite politik lan, se li menm ki devan. Pa egzanp, ane 2020 an, kote ann Ayiti nou sot konnen yon ane de pwoblèm avèk kowonaviris la. Nou sonje nan mwa mas, le 18 mas, m oblije fèmen peyi a. E m te fèmen l mas, avril, me, jen, jiyè. Mas, avril, me, jen, jiyè, sa fè 5 mwa m te oblije fèmen peyi a. Men sonje m te pale avèk nou. Se pa avèk yon gete de kè ke m te fèmen l. E tout pandan m te fèmen l lan, fò m di nou sa, Leta te kontinye ap travay pou ou. Li te kontinye ap travay pou ou nan enfrastrikti ayewopòtyè, nan enfrastrikti woutyè, nan enfrastrikti elektrik. Kontra k te siyen depi nan ane 2018 avèk Taywann ki pou te fè peyi a te gen elektrisite. Nou sonje ki sa k te pase, kontra sa fè 2 zan nan palman, li pa janm ka soti. Se an me 2020 tou ke kontra sa li soti. E jodi a, rezilta yo, yo pale pou yo. Nou kòmanse wè ki sa k genyen nan amelyorasyon elektrisite anndan peyi a. Nou goumen, nou batay, kontra siyen an fevriye 2020 avèk General Electric, gade ki bò ke l mennen nou jodi a. Disi mwa, fen mwa mas dizon, debi avril, premyè santral 60 megawat leta a ki pral mache o gaz natirèl ap inogire nan Kafou. Se pou m di nou chak Ayisyen, chak Ayisyèn k ap tande m la, s on konbit pou n fè kont sistèm peze souse sa a. Paske mwen menm mwen di nou sa, kote nou mete m nan, kote nou wè m chita la a, se nou k mete m la. Se pa mwen ki met tèt mwen la. Kisa m ye pou m ta vin chita la? Si se pa ou ki te mete m pèp la, pou m te vin defann kòz ou. Lè m pale avè w, m vle pou tande e pou konprann ke sistèm sa ke m vin jwenn la, ke m di fò m kraze l la, se pa mwen k ap kraze l, se ou k ap kraze l, paske se ou ki mete m la pou m kraze l. E m ap kraze l. E m di tout moun sa. Si yon moun konprann ke sistèm sa, k ap chèche pran, ki pran tout koulè pou l rejenere tèt li a, li sa fini. Sistèm sa p ap ka rejenere tèt li ankò. Sistèm peze souse a, sistèm sansi a, ki fè Leta vin tounen yon Leta predatè, Leta ke mwen menm m ap dirije jodi a. Yon Leta ki ta sipoze o sèvis de ou menm. Poukisa gon seri de komin nan peyi a ki pa gen sant de sante? Poukisa gon seri de komin nan peyi a ki pa gen aksè ak dlo potab, ak elektrisite, ak wout? Poukisa? Se paske s on sistèm ki fèt sur mesure pou ke chak moun ki monte prezidan, ou la pou rete ak yon gwoup moun. Mwen menm mwen di sa jodi a, e m redi l ankò, ak moun ke m rete a, li rele pèp ayisyen an. Li rele moun sa yo ki te anba lapli, anba solèy, ki t ale nan yon liy, ki t al vote. M vle pale e sa k te vote pou mwen, e sa k pa t vote pou mwen. Sa vle di yon moun k ale ki mete yon bilten de vòt nan in, sa vle di moun sa a, li gen yon bagay nan tèt li pou peyi l. Men kòm se pa li k ka fè l dirèkteman, li ba yon moun fè l. E se pou sa ke desizyon te pran, yo te chwazi m pou m te vin dirije yo. E se pou sa tou m ap di w zanmi, ou menm ki vle vin dirije peyi a, m ap toujou di w li chak tan m gen okazyon di w sa. Kòmanse prepare w pou al pran pouvwa nan men mèt li. Jovenel Moïse pa gen pouvwa. Pouvwa pa pou Jovenel Moïse. Pouvwa gon mèt. Mèt li pa rele gwo nèg ki chita k ap fè konplo oubyen ekri bèl tèks pou vin pran pouvwa. Yon grenn mèt li gen. Mèt li rele pèp ayisyen an. Sa vle di 12 milyon ayisyen k ap viv ann Ayiti, 4 milyon k ap viv nan dyaspora. Men mèt pouvwa a. Dyaspora a, nou te soti pou nou mete l deyò. Jodi a, m tou di nou sa, dyaspora a, li antre kounya nan batay la. Sa vle di dyaspora a tou, li pral gen dwa pou vote w, pou konnen si ou menm ou ka dirije l. E sesi, fò n pa bliye tou, se pa sèlman dwa de vòt non dyaspora genyen. Dyaspora gen dwa tou pou l vin prezidan, pou l vin senatè, pou l vin depite, pou l vin majistra, pou l vin minis, pou l vin sa l vle nan peyi l. Paske Ayiti se pou nou tout li ye. Se Ayiti enklizif sa, se li m vin vann nou. E se li m kanpe pou m fè pou nou. E se pou sa jodi a, lè m pran desizyon, m pran kouraj mwen, m mete l devan, mwen mete sou pye yon komite endepandan, hein, Fò n pa bliye sa. Moun ki nan komite k ap travay sou zafè konstitisyon an, se yon komite endepandan. Mwen menm, se maten yo ban m nouvèl, yo di m tèks sa ta sipoze soti. M pa menm konn si l soti deja, si l ap soti pita, si l ap soti nan semèn nan. Lesansyèl, komite a endepandan. Men komite a, tout moun konn sa pèp sa a sa l mande. Li mande yon tèks konstitisyonèl, yon tèks ki klè, kon dlo kòk. Yon tèks kote tout moun ka konprann. Yon tèks ki pa gen okenn pwoblèm anbigwite pou tande gen atik ke moun ap entèprete jan yo vle. Yon tèks kote tout moun alawonnbadè, ke Ayisyen k ap viv nan dyaspora a, ke Ayisyen k ap viv ann Ayiti, ka konprann. M ap di nou, mesye dam, peyi a bouke. Ayiti pa kapab ankò. Jan nou deside nou menm pou n fè politik nan peyi a pou n al avè l. Nèg la fè yon manti sou ou lè w wè l nan yon reyinyon, ou di misye sa k pase la, bon poukisa se tèl bagay ou di, a monchè se politik m ap fè. Sa vle di politik la se detwi, politik la se detwi karaktè moun, politik la se detwi moun fizikman, politik la se fiziye moun, politik la se boule, se kraze, men politik pa ka konsa. Politik fèt pou sèvi moun. Politik fèt pou travay pou byennèt lòt moun. E se pou sa mwen menm se sa m chwazi depi 4 an. Depi 4 an atravè tout peyi a, tout moun wè sa m ap fè. Dayè, lè m te kòmanse, gen anpil etid ke m te oblije fè paske m pa t jwenn yo. E anpil moun t ap di, m sonje nan fen 2017 e nan ane de 2018, gon sèl bagay ki parèt nan lari a, woy, se prezidan ap bay manti. Men poukisa pèsonn pa t konprann ke sa m deside fè yo, yo pran tan. M pran legzanp baraj irigasyon ke m konstwi, m kòmanse konstwi atravè peyi a. Gon dokiman ki anviwon 300 paj ke mwen te mande fè depi 2017, lè m antre. M sonje lè yo remèt dokiman, dayè men gon kopi la, e m mande pou yo mete l elektwonik, men ni. Dokiman sa a, se yon dokiman ki prepare, ki te di egzakteman pou ke nou wè tout ministè, tout antite nan Leta, ki te travay pou te prepare sa. Inivèsite Leta, tout te ladan l. E dokiman sa a, ki sa l te ye? Se te pou di nou ke pandan 30 an, men ki sa peyi a bezwen an matyè denfrastrikti idwolik. Sa vle di plèn nou genyen yo, tout te rive idantifye, e nou te kòmanse travay pou n idantifye sou konbyen rivyè pou gen baraj, gen de rivyè pou gen baraj a rezèvwa, gen rivyè pou gen baraj ki pa gen rezèvwa. Men se apati de sa, e si nou gade dat la, m te vle di nou, men ni nou wè l, se le 14 out 2018 ke dokiman an soti. 14 out 2018. Sa vle di, m monte prezidan le 7 fevriye 2017, m gen gouvènman an, m kwè fen mwa mas 2017, otomatikman ke m te fin gen gouvènman an, nou mete yon ekip sou pye ki te fè travay sa a. Li pran prèske 1 an edmi pou yo te ban nou l. Men sonje out 2018, se apre fenomèn 2 jou peyi lòk, pa vre? Fenomèn 6, 7 jiyè. E se sou de dokiman sa a ke nou chita. Nou travay, nou wè baraj sou rivyè Latànri k ap konstwi, baraj sou rivyè Maryon, fò n di sa, lè premye jè te soti nan dokiman an, dayè premye sa nou te mande se te al fouye je gade sou Maryon an, yo te di ke se yon baraj ki posib, avèk lèd enjenyè espesyalis kiben yo e lame ayisyèn plis travo piblik e ministè agrikilti, apati de me 2018, nou mete men nan Maryon. Kounye a, nou an me, nou pratikman la, nou an fevriye 2021 e an me 2021, mwen kwè ke baraj Maryon l ap inogire. Sa vle di, rezèvwa a, l ap gentan gen dlo ladan l. Moun nan Nòdès ap gentan kòmanse pwofite de baraj sa, dayè ke yo kòmanse pwofite deja, moun nan Malfeti ki te konn ap inonde toutan, yo kòmanse benefisye de byenfè baraj la. Sa pou m di nou moun yo, bagay yo pa ka fèt konsa jan moun ap fè anpil moun konprann. Fòk gen bon jan planifikasyon ki fèt, dayè se sa nou fè nan domèn elektrisite a ki fè ke jodi an, m ka di nou ke antre janvye e mas, gen anpil grann vil, sa vle di tout gwo rezo elektrik yo, y ap alimante, e antre janvye e jiyè, tout ti vil, sa vle di vil ke n te di pa egzanp, lè 51 komin ki pot kote gen rezo elektrik, men sonje nou gentan mete pou sou prèske yon dizèn la deja, tout rès yo, rezo elektrik pral konstwi. Sa vle di, lè pou fè travay ki dirab, yo pran tan. E se pou sa jodi a m mande nou, nou chak k ap gade m, k ap tande m la, fò nou konprann ke egzasperasyon sa ke nou gen jodi a pou zafè kidnaping nan, mwen menm, mwen genyen l tou. E non sèlman m genyen l, m ap goumen pou li, pou ke sa pou l rezoud. M vle sa pou l ret nan tèt nou pou n konn sa. Paske kidnaping, se pa menm jan tankou se pwoblèm pandemi kowonaviris la. Pa egzanp, nou wè ke m te fèmen peyi a pandan 5 mwa pou kowonaviris. Men nou wè Bondye nan syèl la gran, nou wè ke li kenbe nou jiskaprezan. Jodi a premye fevriye 2021, pa gen okenn eksplozyon ki fèt an matyè de pwoblèm kowona. Men sa pa anpeche ke nou pran prekosyon nou. Jan nou toujou di l, nou mete mask nou, nou respekte prensip yo, nou lave men nou, sa vle di pou nou kapab kenbe, kenbe jan n ap kenbe nan zafè kowona a, pou nou pa kite yon eksplozyon fèt anndan peyi a nan afè kowona, pou dezyèm vag sa a, disi petèt, jan m wè sa pwale la a, disi petèt fen mwa fevriye, pou m pa di mi fevriye menm, pou zafè kowona sa a, nou kite sa nèt. Paske Bondye, mwen di l, li beni nou kòm yon pèp pou ke nou pase kap sa a. Men poukisa jodi a, de fenomèn se nou menm ki koz yo, fenomèn kidnaping nan pa ka vin tounen yon zo pwason ki pou kwoke nan gòj nou. Mwen menm mwen di sa, jodi a wòl pa nou kòm leta, n ap desann zo pwason sa a. Paske kidnaping nan, nou p ap ka kontinye avè l. Paske li menm, pèp la di non. E mwen menm, mwen la pou m sèvi popilasyon an. Depi pèp la di non, m la pou m tande l. E se pa jodi a sèlman m ap m tande l, m tande l lontan sou sa. Depi lè fenomèn kidnaping sa a rekòmanse, sonje ki lè l kòmanse pèp la. Kidnaping nan rekòmanse an timidman nan mwa desanm 2019, pa bliye. Nan mwa janvye 2020, li pran akseleratè. Lè nou rive an mas, avèk pwoblèm kowona, li fon bese. Epi apati de mwa doktòb la, li retounen ankò. Kounye a, depi zafè eleksyon ap pale nan peyi a, fòk eleksyon pa fèt, sa vle di fòk genyen pwoblèm. E nou konnen kidnaping nan se pi gwo pwoblèm ki pral fè moun pè, ki fè yo pa ka soti pou al vote. Men pèp la reveye w. Sonje sa m toujou di w. Zam nan, kat elektoral ou, se li menm ke demokrasi a ba w kòm zam pou w kapab di ki avni ke w vle bay pitit ou, ki avni ke w vle bay pitit pitit ou, ki avni ke w vle bay tèt ou. Kat didantifikasyon nasyonal ou a. E se pou sa, m pwofite de okazyon an jodi an pou m di nou tou, mwen wè ke gon lantè nan zafè kat didantifikasyon nasyonal la. Poukisa gon lantè? Se paske kapasite ke ONI genyen. ONI gon kapasite ke l ka anrejistre plis pase 80 mil moun chak jou. E poutan ONI ap anrejistre anviwon 12 mil, 15 mil moun. Poukisa? Se paske gon pwoblèm ak de nesans. M pwofite okazyon an pou m di moun Bwadlans yo, moun Bwadlans, m te Bwadlans samdi a, m te tande kri nou. E minis jistis lan, m tou di w sa. Mete sentiwon nan tay ou. Mwen mande pou pa gen oken batistè k fèt nan peyi a pou lajan. Se sa m mande w, minis. E moun yo tou. Se pou sa gen radyo. Gen radyo ke w ka rele pou di tèl ofisye deta sivil te mande w 500 goud. Fò nou manyen denonse yo. Sispann kache pou moun. Paske menm jan nou te di m Bwadlans, nou di m ofisye deta sivil ap mande nou 500 goud. Men mwen menm, mwen pa la pèsonèlman pou m al di se revoke ofisye sa a, arete l. Men m la pou lè nou rele, nou fè konnen kiyès k ap fè l. Paske Leta pran desizyon depi mwa novanm, pou m byen presize depi premye desanm, nou mete fòmilè dak de nesans yo disponib nan 10 depatman peyi a. Pa gon kote nan peyi a k pa genyen fòmilè vyèj. M pwofite remèsye piblikman premye minis lan ki te fè jefò a pou sa, ki te bay kòb la, e direktè jeneral près nasyonal la tou. Paske lè yon fonksyonè piblik li fè yon travay ki kòrèk, fò moun di l, fò n apresye l. Direktè jeneral près nasyonal la, li mete l tout machin li an branl pou ke enpresyon fòmilè vyèj yo fèt e enpresyon rejis yo tou, paske m kwè gen 7500 rejis ki la pou fèt e 3 milyon fòmilè vyèj. E poutan, m tande ke moun yo pa ka jwenn ak de nesans pou yo kapab fè kat didantifikasyon nasyonal yo. Minis jistis, resezi w, mete w o travay, mete w o travay nan 4 kwen peyi a, nan 10 depatman peyi a. Minis jistis mete w o travay nan 147 komin peyi a, mete w o travay nan 572 seksyon kominal peyi a. Kazèk yo, eli menm jan ak mwen. Azèk yo, eli menm jan ak mwen. Delege vil yo, eli menm jan ak mwen. Nou menm kout men nou tou, paske pa bliye se nou menm ki an pwovens yo. Se nou menm ki pou ede moun yo. Federasyon nasyonal mè yo, federasyon nasyonal kazèk yo, federasyon nasyonal azèk yo, federasyon nasyonal delege vil yo. Reyini pou nou wè ki kout men nou ka bay nan nivo sa a pou ke. Moun yo bliye yo, 100 vwa yo, moun yo abandone yo, tèt kana yo, gwo zòtèy yo, 3 milyon moun sa yo ki pa gen ak de nesans yo. Ede yo. Pou yo ka gen ak de nesans menm jan avèk ou. Sonje se yo ki te vote w. Men pa bliye ansyèn kat ki nan men yo a kòman yo te fè l. Li te fèt, se te 2 moun ki te prezante pou yo kòm temwen, epi yo di, men kòman yo rele. Pa gen moun ki konnen si se konsa yo rele vre. Gen anviwon 3 milyon moun ki nan sitiyasyon sa a, avèk ansyèn kat la nan men yo, men ki pa gen ak de nesans. Mesye dam eli yo menm jan ak mwen yo, m ap mande nou kout men nou pou nou kapab ankadre moun sa yo. Moun sa yo, gen anpil nan yo ki pa konn li. Ann pa chita sou inyorans yo pou n fè yo mechanste. Se pou sa yo te vote nou. Se pou sa yo ban nou pouvwa pou n vin sèvi yo, ede yo pou yo ka fè ak de nesans yo, pou yo kapab genyen kat didantifikasyon nasyonal yo, menm jan ak tout moun, pou ke yo ka al di mo yo nan zafè konstitisyon k ap vini an. Epi tou, pou lè manman penba a rive, m pale de eleksyon yo k ap rive an septanm, pa gen benyen kache lonbrit. Pou moun sa yo ka al vote moun yo vle pou dirije yo. Pèsonn. Pa gen pèsonn, mwen di l, k ap kapab pran pèp sa a, pou pran l, pou mennen l nan ti paskout ankò. Bon, ban m di w, ti paskout la, se mwen ki sou pouvwa, se mwen ki pou ta fè l. M pa, ti paskout la, sa k on grenn moun m ap fè l, pèp ayisyen. On grenn paskout ki gen, pa gen de paskout. Yon sèl. M ap fè pas la bay pèp la, paske mwen menm, se mwen menm pèp la te fè pas la ba li ki fè m chita la a pou 5 an. Sa vle di otomatikman m fin fè 5 an pa m nan, se yo menm papa towo gwonde a, pèp ayisyen an, ki pou konnen li menm kounye a pou l vin di, men moun mwen vle pou m bay pas la pou lòt 5 an k ap vini. Pèsonn ankò. Mesye dam, resezi nou. Si nou nan dòmi, reveye nou. Se pa, m di nou sa farin nan pa vin nan menm sak la. Pa gen bagay pou yon nèg konprann kòmsi w ap vin la, yon fanm konprann w ap vin la pou vin chita kote nou wè m chita la, epi se paske entèl di se nou k pou chita la. Yon grenn entèl ki genyen, pèp ayisyen an, 12 milyon moun k ap viv isit, 4 milyon k ap viv nan dyaspora. Sa vle di n ap pale de adilt yo, anviwon 7 milyon moun ayisyen, dizon 8 milyon si gen nan dyaspora a tou nou mete yo ansanm, k ap viv, ki adilt anndan peyi a. Se yo k ap gen mo yo pou yo di. Se pa pou mwen. Se p ap janm ou menm. M di nou sa ankò, sa fini. Pa gen pèsonn k ap pèmèt ke sa fèt ankò nan peyi a. Pou yon gwoup kanpe pou yo di se yo k ayisyen, lòt moun yo pa ayisyen yo menm. Li fini nèt. M kwè ke nou konprann. Nou konprann byen ke jodi a, mwen pare, jan m toujou di l, pou nou fè yon wout, yon wout pèp ayisyen ki pral long anpil, paske wout devlopman, wout chanjman pa yon wout ki fasil. Se sa k fè m di nou pèp la, reveye nou, se sa k fè nou wè m vini avèk elektrisite pou ouvè zye nou, pou moun pa janm bouche zye nou ankò. Reveye nou. Reveye nou pou n konn kote n soti, Kibò nou ye jodi a e kibò nou vle ale. Twòp blòf anndan peyi a. Twòp manti. Twou manti pa fon. On nèg ki vle vin dirije Ayiti, fè kanpay ou. On fanm ki vle vin dirije Ayiti, fè kanpay ou. Epi pèp la, ou menm, pran san w pou chwazi moun pou vin bay destine w. Paske ou se ou menm ki mèt desten w. Pa gen pèsonn, se sa, se sa demokrati di, ki ka mèt desten w, se ou ki mèt li. Antouka, nou konnen, jodi a, m pa t vle twò twò long avèk nou. Se sa k fè m konnen gen de kesyon ki kòmanse poze, e kesyon yo ka mande de repons ki long. M ap mande ki, si gen kesyon ki poze pou m ta kòmanse wè yo, pou m ka kòmanse reponn nou. Enben, bon, gen lè gon premyè kesyon. Gon premyè kesyon ki soti, sa se Mibalè, Christopher Jean Charles. Prezidan, kòman w entèprete repons popilasyon an bay ak koze kidnaping nan jodi a? Tout kote w pase, se yon sèl pawòl tout moun ap denonse kidnaping. Entèpretasyon pa m Jean Charles, li senp, se di m di ke pèp la s on pèp ki gen. matirite. E pèp ayisyen an kòmanse grandi. Lè l gen bagay ki fè l mal, li montre otorite yo, li montre lemonn antye, men ki reyaksyon l fè, e se nan demokrasi. Se konsa pou sa, pou l kontinye fèt. E nou menm, wòl pa nou, nou pa la pou nou denonse kidnaping. Nou la pou nou goumen kont kidnaping. Se garanti sa ke m ap ba ou Jean Charles. Batay la, s on batay, s on SPS, san pran souf, ke n ap mennen nan pi wo nivo Leta a kont kidnaping nan, e n ap kontinye mennen l pou ke moun ki konnen w ap itilize kidnaping, m vle pale de marenn kidnaping, parenn ni, w ap itilize l a dè fen politik, a dè fen destabilizatris, n ap rive sou ou. Se sèl sa m ka di w Jean Charles, n ap batay, se pa tout estrateji ke nou oblije mete piblik, men n ap goumen pou nou mete men nan kòlèt tout moun ki anpeche pèp la viv trankilman. Pwochèn kesyon, se... Tabar Gustave Chamant. Nan diskou ou te fè premye janvye pase a, ou te di pèp ayisyen an ane 2021 an se ane konstitisyon, eleksyon ak elektrisite. Jodi a nan ki nivo nou ye ak gwo dosye sa yo? Hum! Sa se yon gwo kesyon monpè. Bon, pou n bay yon ti detay senp, pou afè konstitisyon an, nou wè m sot pale de zafè kat didantifikasyon nasyonal la. Paske nou ap goumen pou ke nou menm nan nivo leta a, nou kenbe dat 25 avril la pou referandòm nan. Men konnen ke dat sa trè sere, men n ap batay pou n kenbe l. Dayè, nou te fè yon gwo reyinyon semèn dènyè, dizon jedi dènye, avèk tout antite yo, avèk de moun nan entènasyonal la, m vle pale de Nasyonzini, OEA, avèk Konsèy elektoral pwovizwa la, avèk komite konsiltatif la, avèk gouvènman an, e pou n te chita pale avèk chèf polis la ki te la, premye minis, pou n te fè yon gwo chita pale sou zafè sekirite, sou zafè òganizasyon referandòm ak eleksyon yo, e nou te klè avèk tout otorite sa yo, nou te di yo dat 25 avril la, se yon dat bitwa pou nou, se li nou vle kenbe pou referandòm yo. Sa se pou konstitisyon an. Pou tèks konstitisyon an tou, yonn nan reprezantan komite a ki te la, yo te ban nou garanti ke tèks la ap soti sou pe. M pa konnen si antretan pandan n ap pale la, si li soti deja, men mwen menm nan palè m poko resevwa dokiman pa m nan, paske tèks la ap piblik, yo ap voye l bay tout antite yo, men nan ka pa nou, mwen menm m poko resevwa l sou biwo m la, m poko genyen l. Petèt si l rive, li gen dwa nan kabinè mwen, li poko rive jwenn mwen sou biwo m, men mwen konnen ke tèks la, semèn sa a, li sipoze piblik, li sipoze soti pou tout moun alawonnbadè. E m te mande komite konsiltatif endepandan an, se pou premyèman tèks sa, yo te di m l ap soti an fransè dabò, men m te di tou, fò yo demele yo kou mèt Janjak pou tèks la tradui an kreyòl tou. Sa li enpòtan. Non sèlman fò l soti an fransè, men fò l tradui an kreyòl paske gen anpil moun se sa y ap tann pou yo wè, pou yo ka konprann tèks la pi klè, paske tout kote gon ti akwo se pou tout moun pale sou li pou nou kapab gon tèks ki klè, ki kòrèk pou tout moun. Nan zafè eleksyon an, bouche doub ap mete, travay ap fèt pou nou respekte mwa septanm nan, jan n te di l la, pou eleksyon fèt nan peyi a. Men jan nou konnen an, konstitisyon an se 25 avril, apre vòt konstitisyon an, lwa elektoral la ap soti, nou te toujou di sa, se ou menm pèp la, se ou ki chèf. Si w vote wi, ou vle lòt konstitisyon an, tèks sa pase, sa vle di pwochèn eleksyon ap fèt sou li, se nòmal, e nou menm se sa nou ta reve, paske mwen m ap di nou sa, jan m toujou di nou, ke Konstitisyon 1987 sa a rive nan bout li. Apre 34 an, nou pa ka sipòte, se yon azipopo, nou pa ka sipòte l ankò. Paske konstitisyon sa a mete tout Ayisyen dozado. Li mete yon wòch nan men senatè, yon wòch nan men prezidan, yon wòch nan men depite, yon wòch nan men moun koudèkont, yon wòch. Ou pa ka prete pou nou tout ap goumen ak nou tout. Kòman o pli wo nivo de leta pou nou pou pa gon amoni, pou pa gon sinèji, pou pa gon senbyoz. Se pou sa ke yon nouvo tèks li enpòtan pou m pa di li endispansab jodi a, si n bezwen mete peyi a sou wout chanjman tout bon vre, nou bezwen mete peyi a nan stabilite. Kounye a pou n pale de zafè kouran an. Pa bliye. Premye janvye m te di nou ke m ap travay jisko, m kwè m te ban nou 31 mas, gon yon seri de kote nan peyi a k ap kòmanse limen. Mwen menm fò m di nou, jan m tande tout moun ap soti kalandriye pa yo, mwen m gen pou m soti kalandriye kouran tou. Pèp la, nou mèt ret tann mwen. M ap soti kalandriye kouran, men nou konn kòman m ap soti kalandriye pa m nan? M ap soti l pa mwa. Kalandriye mwa fevriye a, nou sipoze genyen l nan fen semèn nan. M ap ban nou kalandriye kouran mwa fevriye a. Sa vle di tout komin k ap pase 24 sou 24 pou mwa fevriye a. Le 28 fevriye, m ap soti kalandriye mwa mas la, oubyen premyè semèn mas. M ap ban nou kalandriye mwa mas la. Premye semèn avril, m ap ban nou kalandriye mwa davril la. Chak mwa, m ap ban nou kalandriye kouran. E jiskaske mwen fin mete kouran nan 147 komin peyi a. Jiskaske m fin met kouran nan 572 seksyon kominal. Nou sonje seksyon kominal yo? Sa m te di pou yo? Kay pa m klere a. FENACA, FENAZEC. Pa bliye, gon travay ki kòmanse fèt depi 2017. M kwè 2018, je crois. Sou Se yon baz de done k ap monte pou idantifye fanmi k ap viv nan seksyon kominal yo. Mwen wè rapò a, m kwè nou rive sou 200 mil fanmi konsa. Gen seksyon kominal ki poko bay rapò pa yo. Kazèk yo, reveye nou pou n kòmanse voye enfòmasyon yo bay ANACE, paske moun ki nan baz de done yo, se yo k ap jwenn, k ap benefisye de sistèm.